mesye. Jezi papa, mèsi. Ou fè m kwè twòp fanm sa, mesye, m pran vavou. M frape tèt li tout nan kay la nèt. Manzè sou moun monchè. Menm ke 5 segonn m fè, m reziye m. Sa m. Li gon ti son manzè bay mesye. Se woy. Woy papi. Mwen gade manzè ban m tout non mesye. Mwen menm mesye, gen fwa rele m cheri. Si e pa. M pa t negri. M gade m di Jiwa sa, m di gate sa, sa m di nenpòt jan, sa m di alman sa, m wè m mak. Tankou ou menm Chichi boy, kòman w fè tripotay konsa? Kòman moun tripotay? Bon m chita chita m la depi m maten m grangou grangou m chita chita m la kounye a w ap vin pale m. Ou pa janm pa grangou menm. Tankou menm lè w te piti, se avèk twal san manman w te konn siye bouch ou ki fè w landjèz konsa. Kisa w vin dèyè la ankò sè m? Kòman kisa m vin dèyè a? On ti bagay Yannick fè avè w avan yè. E pa ti bagay. Ou gentan mache nan tout zòn nan. E pa ti bagay ou fon gwo bagay avè m. Ou gentan ap mache nan tout zòn nan ap di konsa. Ou gade m avè w m ap pale. M tande w mache nan tout zòn nan. Ou fè m pa ka mache nan lari a tout moun se yon sèl bagay y ap pale. Enben ou wè si m pa di sa kòman m ap fè konnen m jènjan jan w ap fè m swe. Gad lè egare a, bèbè a pa menm ka pale menm non. Gad eta l. Bèbè a gen mo l tou l bay. Ou fout sispann pale. E sa m mande w, kòman w fè tripotay konsa, se sa m di w. Si w wè m pa fè anyen, pa pè m pè w non. M pridan. Enben sa w ka fè m, sa w ka fè m. Ou wè tripotay ou ye, landjèz, menm bann grimas sa pa genyen non. Ou pa t konnen m gen rara ou al di m gen bann. M pa t janm konn se avèk on pa dwat m te annafè. Ey, soumoun, gade pou w wè. Ay!